Disfonksyònman kanpous la li menm, se yon bagay ki te kòmanse depi nou te fè yon mach, e si m pa twonpe m, se te 15 septanm, pou nou te soti nan espas la, pou nou rive nan Limonad apye, kote ke jan nou te fè mach lan, nou t ap mande jistis pou mèt Dorval Monferrier ki te mouri. Apre sa ke nou vin tande kamarad nou Gregory li menm, li mouri, nou te oblije fè yon sitin devan espas lan. Lè n fè sitin nan, nou t ap mande jistis kont ensekirite ki genyen nan espas lan, yon sòt de revandikasyon pou nou te ka montre ke kòlèg la li menm, menm si ke li mouri, men li menm, li toujou enkane nan lespri nou, ke li konte pou nou nan inivèsite a. E pa la swit nou menm, nou te pral chwazi gade kòman nou te kapab toujou konsète antanke etidyan pou nou pale. Epi nou vin tande ke jan dola, m panse ke nou tout aprann sa, ke jan fason dola ki ap desann, alò ke lè dola vin ap desann konsa ke nou menm nou te teni kont, si dola prèske desann a 50%, poukisa ke tout pwodui ki sou mache a tou, oubyen tout sa ke n ap fè antanke aktivite pa kapab tou desann? Ebyen, lè n vin teni kont ke kat kafeterya li menm li te vann 6 dola. Lè di 6 dola, an di 30 goud, n ap di 30 goud. Epi nou te chwazi chita, nou te chwazi di n pa dakò ke pou kat la ap vann 30 goud pandansetan ke pwodui alimantè yo menm ap desann. Ebyen nou te chwazi fè yon ti, nou kanpe devan BVI a, nou t ap revandike kont sa ki pase a, paske se BVI a ki ban nou kat. Epi yo te vin pran 6 pami nou menm ki t ap revandike a, pou nou te ale nan administrasyon an, pou nou kapab gade kòman nou te kapab jere pwoblèm nan. Nou pa t ap gen pwoblèm paske nou konnen ke de menm pou tout moun ki ap vann, sa ka rive yo te gen yon pwodui ki te monte. Men nou menm nou ba yon dèle, nou di ke nou ka bay 1 a 2 semèn pou yo gentan pase pwodui ki chè la, epi pa la swit yo menm pou yo kapab chwazi desann kat la pou nou a mwatye ki se 15 goud. Men lè nou menm nou chwazi avèk tout sajès nou pale avèk dirijan nou yo konsa, yo fè nou konprann ke ti mari p ap monte, ti mari p ap desann, pwofite manje. Pwoblèm campus la pa rezime a manje jan tout moun panse ke campus la bloke pou manje. Se pa sa l ye. Nou gen de pwoblèm ki pli pwofon. Pa egzanp, nou gen de pwoblèm estriktirèl. Sur le plan structurel, gade, m pa konnen si nou vizite batiman yo deja, batiman yo prèske fin kraze, seramik yo e tout seramik prèske leve, twalèt yo pa gen mentnans ki fèt nan campus la, alòske gen lajan ki debloke pou mentnans ta fèt nan campus la. Dezyèmman, nou gen de pwoblèm sur le plan akademik, kote si etidyan pa manifeste, pa fè ansanm de mouvman, nou p ap jwenn staj. E gen pwoblèm sa yo vin pèdire, pa egzanp, nou gen etidyan enfòmatik yo ki pa ka fè yon bon pratik, paske sal enfòmatisyen yo ap fè pratik ladann nan, li pa gen entènèt, pa gen òdinatè ki te la nan campus la, yo disparèt, ok. E etidyan ki rantre ane sa tou, gen kou enfòmatik la, se yon kou yo fè nan sal sèlman, yo pa ka ale nan laboratwa pou yo ta fè li. Nou, mwen menm se etidyan medsin, gen ansanm de staj m ta sipoze fè tou, ansanm de pratik. Pa egzanp, nou gen yon TP istoloji ke nou ta sipoze fè, men TP sa a t ap fèt nan mikwoskòp binokilè ke nou te genyen an abondans nan campus la. E jounen jodi a, nou wè tout mikwoskòp sa yo sanse disparèt. E lè nou mande kote mikwoskòp sa yo pase, se represyon yo fè sou nou, se lèt de blam yo ban nou. E gen anpil pwoblèm tou nou konn ap bay, pa egzanp, etidyan ki sanksyone, m kapab di ki pa gen dwa pile espas la, e pou le moman, ki se yonn nan yo se Julmus e Lubin, ki se yon etidyan Boza, e konn ap ekspoze de pwoblèm ke Boza ap konfwonte. Pa egzanp, nou genyen de pwofesè ki a sètifika, de pwofesè lisansye k ap fè kou e nan espas inivèsitè la, nan nivo lisans nou ye. Donk se pa bagay ki ta sipoze fèt. Nou santi nou satisfè a mwatye. Paske nou wè mouvman n ap fè sou espas la, li rive nan zòrèy otorite ki konsène yo. Men se pa ankò sa, nou pa gen yon satisfaksyon konplèt. Poukisa? Paske ansanm de pwoblèm n ap etale yo, nou poko rezoud yo. Pa egzanp, lè ou gen sistèm de represyon ki genyen nan espas la, li toujou la. Nou wè mwen m ap pale nan radyo a. Yes, e m ap vini sou atant yo. Ki atant nou genyen? Premye atant nou genyen, se yon kondisyon ke nou bay ki p ap ka kontoune, se de etidyan sa yo sipoze nan espas la, yo sipoze ka pile espas la paske se etidyan tankou tout etidyan yo ye, ki se Azema Frantz ansanm avèk Julmus Lubin. Dezyèm revandikasyon nou genyen, nou sou yon espas inivèsitè kote ki sipoze gen deba, dwe gen poze kesyon. Si konsèy jesyon an ap fè represyon sou nou pou nou pa poze kesyon, ebyen se li menm pou ki ale pou nou menm nou kontinye ansanm avèk misyon nou kòm inivèsitè. Fò nou kapab reflechi. E nou pa ka reflechi pou yo, gen yon dikton ki di kote ou mouri se kote ou dwe pale pou pe. Nou, fò nou ka pale. Sa e n ap mande eleksyon tou. Se yon bagay n ap mande pou rektora a pran sa an chaj pou yo voye dè reprezantan vin asire yo ke eleksyon ap fèt sou kanmpis la, eleksyon pou konsèy jesyon epi eleksyon pou etidyan yo tou. Bon, se sur demande de prezidan an, mwen te pase Tomond yè maten, m te patisipe nan inogirasyon yon konplèks administratif Tomond ki konstwi avèk les fonds du secteur public. Answit, m kontinye, m pase Latànri kote gouvèneman an l ap konstwi yon baraj ki pou wouze tè pou remanbre agrikilti a. Mwen wè l ap mache trè byen, gen yonn nan riv yo ki deja fin trete deja. Men forez la kontinye ap travay pou enstale lòt pye yo pou yo kontinye avèk baraj la pou rive sou riv dwat la. Apre sa, m monte Maryon, m al gade baraj la tou. M wè ki a 85 pousan fini. Nou pratikman prevwa nan mwa desanm nan, nan fen desanm, n ap fini nèt avèk baraj Maryon. Alò Maryon, m ap di nou, l gen plizyè vokasyon. Yonn nan vokasyon yo, se te anpeche ke inondasyon ap fèt, kraze kay, pote tout danre, bèt peyizan yo al nan lanmè, nan zòn Malfeti, lak Malfeti, je crois. Wi, se sa. E dezyèm vokasyon l genyen, se bay elektrisite. E twazyèm vokasyon an, se wouze tè. E prezidan an toujou di sa, l ap di l depi nan kanpay, e se sa yo, sa l te konn di nan kanpay yo, se yo menm l ap mete an aplikasyon la a. Sispann kite dlo ap kraze alò ke nou manke dlo pou nou fè agrikilti. Answit, mwen ale nan zòn Chinourèt, kote te genyen yon enstalasyon pòtyè la deja, e depi lontan nan lè konpayi yo rele Plantasyon Dofen an te la. Se yon kote ki te konn fè anpil sizal. Se pa yon zòn vrèman agrikòl, men tè yo tèlman fètil ann Ayiti, depi w rive met dlo sou yo, ou mete semans, y ap leve. Nan de twa mwa, w ap fè manje. Men, kòm se yon zòn tou, yo ekstrè anpil wòch nan zòn nan. E gen aktivite jeneratris de revni anndan tou, moun yo vann wòch, yo vann plizyè bagay. E 18 kilomèt de wout pratikman prèske fin reyabilite sou li. Non sèlman lontan te konn gen 4 ou 5 kamyon pa jou, paske wout la pa t bon, men kounye a se yon trantèn de kamyon ki livre materyo sa yo, swa Okap, swa Twou di Nò, swa Wanament, e nou panse ke sa fè ekonomi zòn nan mache tou. N ap travay tou pou nou reyabilite kè a, reyabilite waf la ki nan zòn nan, pou omwen nou genyen des activités de kabotaj ki fèt nan zòn nan. An gwo, mwen wè se yon depatman ki an chantye. Bon, pretèks, vrè pretèks sa, se te inivèsite Wa Henri Christophe de Limonade. Bon, prezidan an te voye yon videyo ban mwen trè ta dan la nwi e li te mande m pou m fè yon vizit isit la, non sèlman pou m pale avèk responsab yo, pale avèk etidyan yo, men tou gade eta batiman yo ki konstwi an 2012. Bon, mwen fè yon relve deja, mwen wè otou de konbyen kòb ke sa ka koute pou reyabilite batiman yo oubyen reyabilite kanmpous la. Mwen jwenn tou de pwoblèm administratif ki poze. Mwen sot pale anpil avèk etidyan yo, malerezman, m pa ka fè tout nwit la ap pale avèk yo, paske sensèman, yo genyen de lide ki ase enpòtan. Bon, jan nou konnen an, nan inivèsite, se reflechi moun reflechi, se diskite w diskite. M te kontan retranpe m ankò nan inivè mwen, mwen te trè byen nan diskite avèk yo, e mwen pwomèt yo pou m tounen ankò, vini pou nou pale, pou nou diskite, paske m ap atire atansyon nou ke Université d'État d'Haïti, se pratikman sèl kanmpous avèk tout defo ke l genyen ke nou posede nan peyi a. Non sèlman se te yon kado de la République dominicaine, men tou li reyini 18 disiplin, e m sot pale la avèk tout kalite pwofesyonèl anndan inivèsite a, e mwen te byen, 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 byen kontan diskite avèk yo. Nou pale tou avèk konsèy k ap jere kanmpous lan. Yo menm tou, yo plen pwoblèm. Men sa k rive, pi gwo pwoblèm inivèsite a, se ke gon mank de kominikasyon antre le conseil de direction e oubyen conseil de gestion et les étudiants. E jan nou konnen an, etidyan yo, yo avèk tout foug yo, avèk tout fòs yo, yo gen anpil enèji. Faut-il bien que lè w an afè ak jèn konsa, fòk ou kase enèji yo tanzantan, nan ba yo fè lòt bagay, lòt aktivite, satisfè yon seri de demann yo genyen tou. Sa w pa ka satisfè, faut-il bien que w chita, w bay eksplikasyon pou di poukisa yo pa ka satisfè. Men fò m di nou tou, tò la, pou mank etidyan yo genyen an, se pa konsèy la an swa ki responsab a 100%. Leta an jeneral, li responsab. E se yonn nan rezon, lè nou tande prezidan ap pale de refòm, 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 li pa sèlman nan sektè enèji, li pa sèlman nan sektè petwolye, li pa sèlman nan lòt sektè ke nou tande l ap pale de yo, agrikilti, enfrastrikti, tou sa. Li anndan linivèsite tou. Paske inivèsite a, l ap fonksyone a leta di peyi, nan mank total de transparans. E m panse tou prezidan li voye m la a, se si ke li pral panche seryezman sou inivèsite a, paske s on moun, lè l ouvè je l sou yon bagay, li p ap bliye. Bon, m gen rapò pou m ba li lè m rantre. Mwen menm tou, genyen de angajman ke m pran la antanke chèf di gouvèneman. Rantre m rantre Pòtoprens, fò m al degaje m pou mwen satisfè bezwen sa yo, pou omwen nou retire inivèsite a nan tout traka l ye. E m pale avèk etidyan yo tou, mwen di yo, si yo vyole règleman, bon, y ap di m pa gen règleman, paske w konnen, e nou anndan peyi a, n ap fonksyone, gen yon bann lwa ke n te sipoze genyen, n pa genyen yo. Se pou sa, nou wè semèn sa a, prezidan an lanse afè konstitisyon an, paske l ap pale depi lontan nan peyi a. Bon, antanke garan de la bonne marche des institutions, li oblije pran l a bra l kò. Genyen yon komite endepandan ki monte avèk le prezidan e lèks prezidan Boniface Alexandre epi plis lòt pwofesyonèl, de moun ki trè koni nan sosyete a, ki pral kòmanse reflechi sou li. La mentnan, n ap tann, tou kòm n ap tann inivèsite a, men n ap tann tout gwoup tou, tout sektè pou reyaji, pou pote enfòmasyon bay, pou pote revandikasyon yo tou. Paske revandikasyon yo, yo pa tout tan move. Gen anpil bagay ki vrè nan revandikasyon yo pou omwen n a gen yon konstitisyon, tou kòm n ap mande tou ke inivèsite a, kanmpous la, yo chèche mete yon règleman entèn ladan, paske talè a m sot fè yon ti ri, paske mwen mande etidyan, men ou vyole yon règleman, li di m men pa gen règleman. M oblije al nan lèlwa non ekrit avèk li, men m panse ke gen anpil travay pou n fè nan peyi a, men m ap felisite depatman Nòdwès avèk tout moun k ap viv ladan l, paske mwen wè se yon depatman ki an chantye e se pou le bonheur du peuple haïtien. E Latànri? Wi, Latànri tou, e m panse nou kab rete yon 6 mwa pou n travay ladan l ankò, depandamman de kijan sezon e lapli a pral vini, paske se nan li yon rivyè n ap travay, e se yon rivyè ki otou de 125 a 150 mèt de laj. Sa vle di se yon baraj ki ase enpòtan, e m ap di nou sa gen 40 an depi baraj sa pa fonksyonèl, sa vle di gen 40 an tou tè yo, yo pa t wouze, n ap travay pou n rezoud pwoblèm sa. PM, trè souvan, enstans nan Leta, otorite yo konn deplase pou al konstate pwoblèm yo, men apwè pwomès fèt, pa gen okenn swivi ki fèt. Men jodi an la, ou sou kanmpous la, ou tande etidyan yo, kisa a lon e a kou tèm yo ka espere? A kou tèm, nou gen pou n mande yo pou yo kominike plis e n ap travay pou nou chèche koyezyon an antre les étudiants et les responsables du campus. A kou tèm tou, nou pral gade, paske gen yon pwoblèm, gen pwoblèm bidjè ase grav ke inivèsite a genyen tou. Fò n konsyan de sa. E jan nou konnen an, krab la pa gra, men nou pral gade pou nou wè ki jan nou ka amelyore bidjè Université d'État d'Haïti an jeneral, ki li menm ap jere lòt fakilte andeyò yo oubyen lòt inivèsite yo. Oke? Sa vle di fòk nou degaje n pou n rezoud pwoblèm bidjè sa a. Sa vle di Leta tou ap bezwen plis mwayen pou omwen Université d'État d'Haïti a trete jan yo sipoze trete l. A lon tèm, nou genyen enfrastrikti yo jan nou gade yo, pa vrèman gon pwoblèm antretyen, men, eskize m, m ap di n laverite, gon pwoblèm de estrikti, gon pwoblèm enfrastriktirèl grav anndan fakilte a. Sa vle di, mwen gade seramik yo ap monte, Nan lang enjenyè sivil yo, yo rele sa gon tasman diferansyèl. Sa vle di, genyen de etid de sòl ki pratikman n ap mande yo pou n gade pou n wè ki pòtans sòl la, e, bon, èske m ka pale konsa? Antouka, m itilize twòp mo teknik, men se pou nou gade ki kalite tè a, èske l te ka pran enfrastrikti sa yo, semèl yo met ladan yo a, èske se sa pou yo te mete ki pou kole avèk kalite tè kote n ap fè kay la? Paske gon yon teyorèm ki di an jeni sivil, toute construction est une agression à la nature. E nou konnen la nature reprend toujours ses droits. La mentnan, tè a l ap reyaji, faut-il bien que Leta pran an chaj tout reparasyon ke n sipoze fè yo. Nou wè tou genyen dòtwa ke yo t ap konstwi pou etidyan yo, paske fò m di w, gen otou de 2600 etidyan ki la kounye a. Si n ta ka pran mwatye ladan yo ki rete dòmi oubyen ki bezwen espas pou yo travay, la nou wè yo a 60 pousan, l ap antre nan bidjè a tou pou wè si n a fini avèk batiman sa yo pou omwen nou trete etidyan yo pi byen ke jan y ap trete kounye a. Gen pwoblèm tou k poze nan kafeterya, men se pou tout linivèsite, paske m te gen yon reyinyon avèk rektè la lòt jou, pwoblèm sa a poze, fakilte dè syans se la menm choz. Bon, pratikman tout inivèsite a li an kriz e li a limaj di peyi, nou menm antanke responsab, nou pa vin fè pwomès, nou vin pou pran mezi pou reponn a sa n ka reponn yo, sa n pa ka reponn yo, se sou le long terme yo ye, enben, fò n antann nou, fò n bay etidyan yo eksplikasyon pou yo konnen poukisa n pa ka reponn e nan ki delè tou ke n ap ka reponn.